Bondye beni w. Jodi a mwen vin di w li enpòtan pou w kapab gen relasyon avèk Bondye. Paske kan ou gen relasyon avèk Bondye, ou gen revelasyon. Lòske ou gen relasyon avèk Bondye, ou gen revelasyon. Pawòl Bondye a di nou nan Matye chapitre 2, Aprè ke Jezi fin fè, wa Ewòd ap chèche kòman li kapab touye Jezi, kòman li kapab elimine Jezi. Men, piske Mari avèk Jozèf se te de moun, alò, ki te gen relasyon avèk Bondye, ebyen, Bondye pa kache yo sa. Pawòl la di nou nan Matye chapitre 2, vèsè 13, Bondye pral pale ansanm avèk Jozèf. Li pral di Jozèf, gade, Ewòd vle elimine pitit la. Men ou menm, pran madanm ou ak pitit la ale ann Ejip. La m ap di nou ki sa n dwe fè. Sa mwen vle di w pa la, byeneme frè, mwen vle di w, kan ou gen relasyon avèk Bondye, nenpòt bagay pa kapab rive w inapèsi. Bondye ap deja revele w. Bondye ap deja di w kisa ou dwe fè. Lòske ènmi an leve kont ou, lòske Satan Ledyab vle atake w, men Bondye ap deja pale ansanm avèk ou. L ap deja di w kisa pou w fè pou w kapab pote viktwa e pou w kapab elimine ènmi an. Men, lòske w pa gen relasyon avèk Dye, se rete w ap rete, w ap wè gen bagay k ap pase nan fanmi w ke w pa kapab konprann. Se rete w ap rete, w ap wè gen bagay k ap rive w, men w pa kapab konprann. Men si w te gen relasyon avèk Dye, anverite, gen bagay ki pa t ap rive w, paske Bondye t ap deja revele w, Bondye t ap deja montre w sa pou w fè, Bondye t ap deja montre w kijan pou w kapab pote viktwa. Men malerezman, nou pa chèche gen relasyon avèk Dye. Jodi a, m vin ankouraje w, chak moun ki pral gade videyo sa, li enpòtan pou w kapab chèche gen relasyon avèk Dye avan menm ke ou chèche gen relasyon avèk lòt moun. Lè w gen relasyon avèk Bondye, gen bagay ki p ap janm rive w inapèsi. Bondye beni w.